zak san respè pou nou menm ki dè travayè de la près. Mache, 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 mache. Nan tit la! Nan tit la! Se premyè fwa w pran gaz, senatè? Se pa premye fwa. Se pa premye fwa. E pèp la k ap egziste. Pèp la kontinye ap egziste. Youri ki pran gaz. Senatè Youri Latortue ki pran gaz devan Palè Nasyonal. Èske ou pa Li pa fasil, men w konn se gad m ye, m ap kanpe. Èske ou pa an kontradiksyon ak pèp la? Pèp la di ta gen gaz. Pèp la an jeneral, li gen dwa di revandikasyon l. Men lidè yo dwe mete l nan fòm pou li, pou ke nou pote solisyon pou li. E se poutèt sa jodi a, nou menm, kote nou ye la a, jisteman nan pòtay palè a, nou di ke, ebyen, nou te bezwen rive la a. Donk objektif nou atenn? Objektif nou atenn. Piske nou te. Èske sa ta vle di Jovenel Moïse n'est plus président? Ekoute, m di l sa, m di l deja. On moun ki fè on erè, li nòmal. Men pèsiste dan lerè est animal. An ka ke l di l p ap remèt demisyon. Jovenel kòm on animal. Jodi a li wè ke l pa ka gouvène. Paske si jodi a nou mache pou nou rive la, se ke nou nan yon sitiyasyon ke peyi a p ap fonksyone. E anpil moun ki lakay yo jodi a k ap tande. Anpil moun ki nan sosyete sivil la. Anpil moun ki nan tout peyi a, yo wè jodi a ke genyen sa yo rele koripsyon nan peyi a. Genyen movèz gouvènans. E se sa ki mennen nou la. Senatè Youri, Pèsiste dan lerè est animal, èske w konsidere Jovenel kòm yon animal? Èske sa vle di gran choz pou ou, ou rive devan palè a san pèp la? Pèp la rive. Pèp la di sa Non, monchè, lè lidè a devan, l devan, epi pèp la pral rive. Senatè, Senatè, jodi a nou konstate 2 moun mouri. Jodi a nou konstate 2 moun mouri. Èske se chak jou n aksepte pou n ap gen moun mouri, pou pèp la ap mouri chak jou? Tout moun ki mouri jodi a, gen yon moun ki responsab. Non, gon presizyon, gon presizyon pou nou mete. Pa mete moun mouri yo sou kontinye ap bonbade nou a gaz. Opozisyon. Non, sou kont Jovenel nou mete yo. Jovenel Moïse ka pèsiste. Wi. Pou kenbe yon pouvwa ke pèp la rejte. Pa bliye non, mesye senatè, si yo ta mande w pou demisyone, èske ou prè pou demisyone? Menm si yo di tout moun demisyone, m prè pou m demisyone. Paske jodi a, gon sistèm, menm si mwen menm mwen fè travay yo, men gon sistèm ki pa mache. E m prè pou mete manda m lan. Paske nenpòt ki lè m parèt devan pèp la, m ap toujou gen manda m. Ou pèdi rès manda w la, Non, monchè, jis pou E dezyèm manda m wi, apa. Si tout moun dwe demisyone, m ap demisyone. Donk sa vle di, lè w di ou prè pou lese tonbe rès manda w la, sa vle di ou nan table raz la. Ou nan table raz. Si c'est la solution qu'exige le peuple pou tout moun demisyone, m ap demisyone. Ou pa twouve se yon nesesite jodi a? Ou pa twouve se yon nesesite jodi a? M pa kache okenn pòs. M pa gen dwa pale pou lòt kòlèg mwen. Mwen senpleman pale pou m di pozisyon m, paske jodi a, enterè ki pi enpòtan se enterè Ayiti. Èske ou pa twouve se yon nesesite jodi a pou sa ki la avè nou, nou te di n ap rive nan pòtay palè. Ki Èske ou pa twouve se yon nesesite li ye jodi a pou nou pou sa k rive la jodi a la? Lòt kòlèg yo, yo te eli pa pèp la, yo gen dwa gen dè pozisyon, yo gen dwa te nan majorite, m te respekte yo, men jodi a yo wè banda a chanje. Senatè, èske se pa yon nesesite pou n bay le tou? Nou poko voye l, paske lè nou ta pral voye l la, lè l te rive pou n te voye rapò a, ebyen, pa t genyen seyans. Kòman w jije konpòtman sektè prive a? Konpòtman sektè prive a jiska prezan ki pa di anyen. M panse sektè prive a fè yon premye pa, yo voye yon lèt, siman yo pral fè dezyèm pa a, kote yo pral mande pou prezidan an demisyone. E kisa w ap di? E kisa w ap di? Fè seyans pou nou voye rapò Petro Caribe a la jistis, se sa? Nou potko fè seyans la, e nan pi pwochèn seyans la n ap voye. Kilè m panse seyans la ka fèt, senatè, nan sitiyasyon n ye la a? Non, si.